Si nou ta konpare ti bout tan prezidan Aristide te pase nan tèt peyi sa a, san li pa t gen okenn bidjè, menm se te sèlman grès kochon an ki t ap kwit kochon an. Si nou ta pran yon bidjè resansman la a, ki se bidjè 2025-2026 la, ki se yon bidjè ki te gen ladan l anviwon 345 milyon goud, swa yon os ki anviwon ak 6,8 pousan pa rapò ak bidjè rektifikatif la. Nou kapab wè sa te finanse nan yon otè 70 pousan. Nan efò ladwann ak DGI ak tout kòb sa yo ki te disponib nan bidjè sa a, nou ka wè ansyen pa t janm regle pou popilasyon anyen pa t janm regle pou popilasyon an ki kwoupi toujou nan yon mizè mizèrere san pran souf. 7, Kijan nou dwe konprann enjerans kolon yo ki toujou rete yon enpètinans pou diyite nou antanke yon pèp ki lib? Kisa nou pral fè pou sa Prezidan Aristide di nan sajès, si n pa sove diyite n, kite n ap Si n pa sove diyite n, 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 Si n pa sove dinite n, Dinite n ap sove dinite n. Pawòl Jean Bertrand Aristide. Tout fanmi prezidan Aristide, paske se pèp la k fanmi Aristide. Depi lemondèmond, depi lè l te pè Sen Jan Bosko. AON, ki se ansanm òganizasyon nasyonal ki te pran nesans 26 jen 2022 a, pou n te planifye e òganize dè milye de moun de Kafou Ayopò pou n rive devan kay prezidan Aristide. Lapolis fè n pase pa mòn 33 e nou bote moun. Se yon istwa ki p ap janm efase, ni nan istwa peyi Dayiti, ni nan istwa chèn entènasyonal yo ki te la, gen ladan yo ki fè 8 jou y ap pase l Etazini. Pou yo menm, kòmsi Lavalas te mouri. Nou ka fè l. Nou konn fè l. Atravè solidarite ke nou genyen antre nou, paske deviz nou se l'union fait la force, epi anblèm pati a se ansanm nou fò, on grenn moun, de grenn moun, n ap toujou fèb e kantite yo ap toujou gen pouvwa pou ke nou toujou itilize yo, men se mas pèp la ki fòs peyi a. Jodi a, nou pa gen lòt moun nou konte vann, ki se lidè karismatik nou an, ki se yon ikon, e n ap priye pou l rive nan santèn ni, paske peyi Dayiti bezwen de sèvo, de moun ki renmen l kòm pitit, pou ke nou ka leve dinite ke jodi a la Ayiti pa genyen la. Jodi a pou n ap viv, se lòt nasyon k ap manipile n, k ap bay zam, epi se yo menm moun k ap travay ajan doub yo ap itilize pou vin ba n sekirite, ki pou vin kontwole dwa nou, bidjè nou, DGI nou. Nou kòmsi yon moun yo ba nou fè a desant sou tè papa Desalin nan. Pa nou menm, Atlann yo te genyen l la nou t ap viv avè yo, nou tèlman te ede yo, lè yo pral mouri yo fè fizyon pouvwa pa yo ak pa nou pou yo remèt nou tè a e nou pwouve l, nou fè mawonaj, nou mouri jiskaske n fè 1804. Tè sa a, li pa yon favè, li pa yon kado pou kikeseswa. Jodi a, gen moun ki vini ki jwenn li tou pare, yo vin bote, yo vin ranmase, men pa bliye listwa sa a. Peyi Dayiti rive nan 5 so a deja, Grann achitèk la, tout antite yo mete l. E de lòt so yo, l depan de Ayisyen k deyò yo ki gen pou retounen an avèk Ayisyen k anndan yo pou yo pran konsyans. E depi yo pa pran konsyans, antite yo, zansèt nou yo ap mennen travay la, il y aura des pleurs et des grincements de dents, paske gen moun k ap wè l, gen moun ki p ap wè lòt Ayiti a. Ke pa tansyon, ke pa aksidan, ke pa machin, ke pa lanmò, ke pa tout enstans ki konsène lavi yon moun, y ap peye po kase a, paske Ayiti se yon tè sakre li ye. Lil Dayiti a l pa t dekapote. Li pou nou e l ap rete pou nou. Moun k ap vin ranmase yo, yo mèt plen kako yo. Men pafwa yo gen dwa pa ka menm deplase avè l menm. Kite yo plen kako yo. Yo bliye pandan 6 mwa la a. Pèp ayisyen si w wè l gen oksijèn se paske nou se yon pèp ki fèt an fè, nou se wobo. Paske wi, yo mete n nan kondisyon pou souf nou koupe. Pa gen moun ki konn si nou gen papa, si n gen manman, si nou gen fanmi, nou lage la a. Se yon gout dlo nan savann nan pou nou bwè. Pa menm gen kote pou nou dòmi. Zam ap tire, n ap pèdi moun e nou poko pèdi moun paske lòt Ayiti k gen pou fèt la paske gen moun ki pa dwe la, fòk yo pase pami moun k ap pase yo paske yo mechan twòp, paske yo konnen lajan p ap janm fini. Konbyen milyadè ou wè k ale a malèt lajan? Konbyen milyadè ou wè k ale a kòb? Enben, n ale, nou gade dwèt pous nou, nou enstale nan yon sèkèy, menm sèkèy la, l ap vin pouri, menm rad ki sou nou an, l ap vin pouri, bèt ap manje l, nou prale, chè la pral tounen pousyè kote n te soti. Se espri n! Se espri nou! Se espri nou k ap rete vivan pou l al pou al akonpaye lòt moun ki pral mennen lit sa. Ayiti nou an nou p ap pèdi l. Gon jou, si nou la toujou menm pitit nou ap di l sa, m fyè e m jire sou vi m lòt Ayiti a l ap fèt. Ak yo, san yo. M ap tou pwofite pou m di n, tout moun ki la, mwen konnen se responsab ke nou ye, nou pral fè miltiplikasyon an, menm jan premye jen nou te reyini la a, menm jan 15 jen nou te reyini la ankò pou nou te fè 26 la, ki se 26 jen 2022 a. M konnen 15 jiyè a, nan mès ke m pral fè pou Doktè Prezidan Aristide pou dat fèt li a, k ap fè 2 zan depi 2004 mwen te fè l, nan legliz Fleuriot Notre Dame Miraculeuse, m konn p ap gen kote pou pike epeny avèk reprezantan, avèk moun ki renmen Prezidan Aristide yo, paske Aristide pa fòse moun renmen l, li travay pou yo renmen l. M ap repete l pou nou repete l avèk yon fèmte kanpe pou mwen, Aristide pa fòse moun renmen l. An nou kanpe, an nou kanpe, an nou kanpe. Ekip oungan prezidan Etazini. Lè l rive espesyalman Latibonit, li wè moun yo ap travay pou fè diri. Lè yo mennen l kote pou l wè yo, moun yo ap dòmi, se espri moun yo k ap travay, k ap sekle diri, k ap prepare de seri kantite moun. Li di a, lè l retounen, li di pèp sa a ki pa konn li, ki pa konn ekri, si pèp sa a gen de bagay li fè, li pran endepandans pou l rive tout etap sa yo la, e si l toujou pwisan, si nou pa divize yo, yo pral tounen yon traka pou monn nan. Se pou yo mete yo nan pozisyon de vanipye anfas vanipye, pou yo goumen pou yo pa janm ka antann yo. Pou yo pa janm ka antann yo. Pase si nou mete tèt nou ansanm. Ann fè ti revolisyon sa a san ipokrizi, san ipokrizi, met tèt nou ansanm pou nou ede. Blan ap gen dyare wi. Yo kreye viris. Yo genyen prèske 120 laboratwa nan mond lan k ap kreye viris. Sou ki moun yo pral egzèse l? Ayisyen, Afriken. Se nou k nwa, ADN nou, po nou, san nou diferan de tout moun. Paske Ejip se premye pèp ki fèt sou tè mond lan. Nou se nwa. Nou diferan de yo. Ou wè jodi a ou ka gen kòb w al achte menm 1 milyon dola krèm ou vin blan menm jan avè yo. Blan an pa ka fouti vin nwa menm jan avè w. Se pou moutre w nou se yon moun esepsyonèl. Yon moun spesyal ke nou ye. Men malerezman, se nou k fòkòp tèt nou. Non sèlman n fòkòp tèt nou ki vin rann tou n al bay move dirijan pou fòkòp nou antre nou pi fon nan twou kaka yo trete nou. Gran gran papa Trump se la lè yap kouri dèyèl Iklè ap kouri dèyè yo te antre wi. Okap yo te vin ebèje lè bato a vini. Se la n tap pran swen yo. Lè yo kite yale Etazini yo fè milyon jodi a. Nou pa al viv lòt kote non. Yo kreye mwayen yo mete nou pou n al refije, pou n al travay ba yo sou yon lòt fòm. Pou n al fè esklav Etazini ba yo sou lòt fòm paske genyen nan nou lè nou rive sa nou pap fè isi e li n al fè. E blan an pa pral fè l. Yo kenbe nou e an Afrik An Frans, e menm jan an, yo kolonize Lafrik, yo pran nou, yo imigre nou, tandiske Lafrik gen lò, gen dyaman, gen tout kalite, se avè sa Afrik genyen ki genyen avyon, tren, jodi a. Nou genyen tout sa tou Lafrans, Lafrik genyen an la anba la. Ti peyi nou ye. Tout ti peyi yo gen richès pa yo Bondye ba yo. Bondye konn pataje. Gran peyi a gen pouvwa ekonomik, pouvwa pou ke toupizi nou, se paske nou genyen. Tout peyi ou wè y ap toupizi yo, sa yo pa genyen yo menm anba tè yo a pa genyen l, e la y ap jwenn li. Yo mete antre ou menm, zam antre ou menm, pou montre w ke y ap fè gè, ou menm k ap fè gè, epi y ap vide lajan nan mitan w, ou menm ankò k pral di men kote k genyen, men kote k genyen, men kote k genyen. Lè yo fini, Blan an pa sèvi a trèt li itilize trèt. Depi l fin itilize w pou ba l sa pou l ba w la nan tout lame, depi se ameriken k kreye l genyen 70 pousan CIA ladan. Depi yo vini, yo konnen, yo gen moun pou yo kominike pou yo di w bon jeneral sa a nou pap kenbe l, prezidan sa a nou pap kenbe l paske l pa vle obeyi avè nou. Ou pa wè jodi a gon responsab kòmandan lame a se ameriken li ye. Ou pa wè Trump di lap finanse lame a. Si nou vle konprann mezanmi e pa moun fò nou ouvri je n kwè prezidan Aristide di an mars la kale je n manyen ouvri je n ou pa bezwen entèlektyèl o sipèlatif pou ka ouvri je w pou ka konprann. E sa fè m di relijyon, lè moun nan ap di w pran Jezi kòm temwen w pran Jezi, èske travay ou menm a lenteryè de ou a se ou k pou fè l, e pa moun nan pou vin di w fè l. Pandansetan, li nan ipokrit avè w nou nan menm legliz. Sa k Bondye pou li a se pastè a. E pa Bondye k Bondye ap mande pou nou viv, renmen pwochen menm jan w renmen tèt ou an. Si nou gen grenn nan mouda nou repete l kounye a. Yo itilize tout sa yo konnen ke yo ka fè n dodo pou yo regle bagay pèsonèl yo. E ou wè, si n retounen nan ansyènte nou, nan ki moun nou ye, jodi a, Lè yon moun gen lanmò an pwovens, se tout moun wi ki gen lanmò. Sa pote chèz, sa vin lave pou ou, sa prete w kabrit la, jodi a epi w fè wè l. Si w wè nou kenbe, kèlke zòn kenbe l toujou, petèt zòn sa yo gen fyète avèk dinite. Nou menm yo te trete n paske nou pa t pwotestan, se manbo, se sesi, se lòt. Bon e Bondye k dwe jije, relijyon pa ka jije moun. Paske w wè la, vrè legliz la e la. Ak jan Bondye mande a, epi pou l ka vizite w san atann. Bondye a son yo san. Pami tout sa w tande y ap pale istwa lè w fin yo, fè yo di w, yo ka di w Jezi te vini an chè, men yo pa ka defini l. Son espri. Moyiz pa t ka wè l, se tande l te tande vwa l, e vwa.